konn kòman pou fè yon alèt e si yon moun tonbe bò lakay ou, kòman ou kapab fè yon evalyasyon oubyen yon bilan primè. Nou konnen ap gen plis jou toujou. Men pandan 2 jou sa yo, 30 jounalis nou te resevwa kote nou te ka pran plis, yo te enpekab, yo aprann nou patisipe e nou panse y ap pral distribiye mesaj la pou gen plis moun ki konnen. Poukisa jounalis, li enpòtan pou jounalis ta va genyen enfòmasyon sou kesyon sekirize? Metye jounalis lan, de jou an jou, li vin antre nan menm metye wè n ap fè kòm anbilansye. Sa vle di nou sou le fwon. Nou ta renmen ke sizanka nou nan yon evenman nou jwenn yon moun tonbe, pou n gen de konesans prereki pou n ede moun sa. Se poutèt sa, vag kanpay sa pou kòmanse, li fèt nan Pòtoprens, li vin fèt nan Nò, li pral fèt nan Sid atravè UNESCO e medya an liy yo avèk OSCH, pou pèmèt dote kèk jounalis fòmasyon pou y al diplike l, paske yo konn sou le feu de l'action. Nou bezwen ba yo plis konesans pou yo ka pi byen konpòte yo. Raple nou non konplè a. Non an se James Jean Pierre, sekouris anbilansye. OSCH la se Obsèvasyon sur la santé et le climat en Haïti.